Bon. M ap salye tout moun, m ap di tout moun bonjou. E se yon plezi pou m la jodi an. Se yon bagay kòmsi m renmen fè non, fè videyo men. E gen yon bagay ki enpakte m pandan semèn nan, donk sa t ap yon ti jan, m t ap twouve sa yon ti jan biza. Si m pa ta fè yon videyo m ta voye pou nou e maten an. M ap remèsye nou enfiniman pandan semèn sa. E moun Bizoton. Moun Bizoton, e an patikilye moun Bizoton 53, anfas Marine Haïtienne monte, pase Marceline, Begamòt, e Chodo, vire nan tout zòn sa yo nèt, Begamòt, ki se fyèf nou, lakay nou, kote nou soti. Donk, se yon fyète pou mwen pandan semèn nan, m wè nou fè yon bagay ki vrèman epate m. Donk, se vre ke nou tout la deja konn istwa a, donk, mwen t ale patisipe nan, a vrè di, yo te nome m nan Disney, donk m ap fè show entènasyonal, epi m te Montréal pandan semèn sa, donk, m t al nan plizyè entèvyou, epi entèvyou a te rive jwenn nou. Pou mesaj m wè m jwenn de nou menm, sa fè m vrèman kontan, sa ban m plis motivasyon pou m kapab kontinye fè sa m ap fè a, plis fokis. Donk, m fè videyo sa jodi a la, m kab remèsye nou. E, men an patikilye, Gotan Ari. Ari, Gotan, Gotan, amiral rap la. E m felisite w tou menn, paske ou te pran yon inisyativ, ou te fè yon, ou fè zafè Bizoton k ap pwomote jèn atistik, a vrè di jèn atis. E donk, ke se swa pent, e mizisyen, oubyen moun ki nan spò, an jeneral atis. Donk, sa vrèman bon menn, sa vrèman enpòtan. W ap pwomote jèn ki soti Bizoton, ou konprann, k ap evolye, kèlkeswa Ayiti oubyen aletranje. Donk, sa vrèman enpòtan. Donk, nou pwouve yon lòt fwa ke Bizoton se le bastion des arts. Donk, sa fè m vrèman plezi. M just fè videyo la, m kab remèsye nou pou tout mesaj ke nou te voye pandan semèn nan. Sa fè m kontan anpil. E bò isi an la tou, kominote ki Montréal la, yo te vrèman kontan. E yo te wè premye Ayisyen ki soti Bizoton, ki se premye Ayisyen yo nome nan Disney kòm patinè. Donk sa te vrèman fè yo kontan. Sa fè anpil entèvyou. Donk, antouka, mèsi anpil. Mèsi anpil, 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 anpil. Nou sou kè mwen. Mwen renmen sa ki te fèt la anpil. M jwenn anpil, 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 anpil mesaj. Donk, m pa t ka rete san m pa remèsye nou. Ok? Donk, pa dekouraje. Si nou renmen yon bagay, fè li avèk pasyon, avèk anpil lanmou, nan disiplin, nan respè, avèk pasyans e sitou avèk konsistans. Se vrèman enpòtan, konsistans. Epi konsa n ap atenn objektif ke nou swete yo. Donk, mèsi anpil. N ap wè ankò, pa bat kò nou pou malè pa rive nou anba Ayiti, pou nou pa mouri, pou nou, konprann? Pou nou ka viv Ayiti demen. Ayiti kòmsi nou tout swete wè yon fwa, e mwen pèswade ke sa ap rive, n ap gen yon Ayiti demen k ap miyò. Ok, k ap miyò, donk Ayiti p ap rete konsa jiskaske nou, m pa konnen. Men, sof ke veye kò nou anba, se vre kòmsi nou rive nan yon moman difisil. Bagay yo yon ti jan terib anba. Donk, men bagay yo p ap rete konsa. Sèlman, veye kò nou pou nou pa mouri, epi pou nou viv Ayiti nou swete a. Mwen renmen nou anpil, anpil love, mèsi anpil. Gotan tou, e anpil respè brother pou inisyativ sa, ok? Chapo ba pou nou tout. Bye bye.